Èske w te konnen kòman pou pwograme yon mesaj voye bay yon moun sou WhatsApp? Rete gade videyo a jiska lafen, nou pral montre w kòman pou fè sa byen fasil. Bonjou, bonswa entènot, se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl lan. Jodi an nou pral montre w kòman pou pwograme yon mesaj voye bay yon moun sou WhatsApp. Ou ka gen yon zanmi w ki trè chè avèk ou, zanmi an pral fete anivèsè l, men ou ka bliye di zanmi w lan bòn fèt ebyen lè anivèsè a rive a. Nou pral montre w kòman ou ka pwograme yon mesaj 10 jou avan anivèsè zanmi w lan oubyen 5 jou avan anivèsè a pou voye di l bòn fèt e lè fèt li rive, mesaj la ap moute sou telefòn li otomatikman. Si w deja renmen ide sijè lan, pa ezite mete yon like anba videyo a e abòne a chanèl la si toutfwa w potko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl lan. Paske sou chanèl sa nou toujou mete videyo ke nou panse k ap enterese w. E n ap remèsye egalman ou menm ki deja abòne a chanèl la, ki toujou gade videyo, ki toujou pataje videyo e lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Pou ke nou kapab pwograme yon mesaj voye bay yon moun sou WhatsApp, nòmalman nou prale monte sou WhatsApp la. Se sou WhatsApp GB a ke nou kap fè sa, WhatsApp Messenger a nou pap ka fè sa. E si toutfwa ou pa gen WhatsApp GB a sou telefòn ou, n ap kite link WhatsApp GB a nan deskripsyon videyo a pou ou, yon fason pou ou kap telechaje l mete sou telefòn ou. Dakò nou prale monte sou WhatsApp GB a, nou klike sou li la, e answit nou prale anlè la kote nou wè 3 ti pwen, nou klike sou li, prale kote k di planificateur de message, nou klike sou li la, ebyen nou prale pwograme yon mesaj voye bay yon moun. Dakò, sa nou pral fè, nou prale klike sou la kote nou wè ti pwen sa la, e answit nou prale ekri mesaj la. M kapab di joyeux anniversaire mon ami. Joyeux anniversaire mon ami. Dakò? Joyeux anniversaire mon ami. E seleksyone moun ke m ap voye mesaj la bay la, m ap klike la nan ti ikon sa. M kapab pran yon moun. Dakò, si m ta pran moun sa. Epi, mwen prale anba la. Èske se koulè a m ap voye l? Èske se aprè 5 minit mwen vle pou l ale? Èske se aprè 10 minit? Èske se aprè inèdtan? M ap di envoyer plus tard. M ap klike nan envoyer plus tard. Nou pral mete 11 è won. Ok, la m mete 11 è boul. Mete 11 è boul. Si m vle mete PM tou, m kite 11 è di maten, ok? 11 è, dizon avèk 9 è di maten, dakò? A 9 è di maten. Si m vle mete 10 è tou, m kapab mete 11 è, m kapab mete midi, midi won, PM. E apre sa, m klike kote k di dakò. Kote k di dakò, apre sa m pral di envoyer plus tard. Mwen klike sou envoyer plus tard. E apre sa mwen di dakò. Ebyen nan lè sa egzakteman mesaj lan ap rive jwenn moun nan. Se konsa ke nou kapab pwograme yon mesaj voye bay yon moun sou WhatsApp. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Konnen ke w se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl la. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cerilus.